Salut tout le monde! Mwen di nou mèsi dèske nou abòne a chanèl la e si nou poko fè sa, please, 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 kisa n ap tann? Abòne avè nou pou nou ka konnen lè videyo soti, aktive notifikasyon nou lè videyo soti pou YouTube ka voye di nou sa. Nou tèlman renmen nou, so nou deside kounye a n ap ba yo 2 videyo pa semèn. Ya, n ap lage 2 videyo chak semèn kounye a. Jodi a nou pa gen, nou pa pral pale de fèy non, jodi a nou jis pral fè yon ti pale ansanm avè nou. So jodi a manmi avè m, nou pral fè yon ti pale. Nou pa pot fèy pou nou jodi a, n ap pot fèy lòt semèn. Jodi a n ap jis fè yon ti pale ansanm. Ok les amours? Bonjou tout moun, kijan nou ye? Jodi a mwen menm a Mimid, nou vin la, nou vin fè yon ti pale avèk nou la. Nou pa vin pale de fèy non, kòm li sot di la, nou vin pale de lòt ti bagay ki nan anviwònman nou, e sa k ap bon pou nou. E de sa n ap pale jodi a. Epi mèsi paske nou share, nou abòne, nou like. N ap pale de lè yon moun envite ou pou al date avèk li. Sa ka rive l envite w nan restoran pou n al fè yon ti manje, pou n al pale. Pafwa tou, ou kapab se mari ou, bon, li di jodi an la cheri, nou deside al chita yon kote, nou pral manje ansanm, nou pral pale, kote timoun yo pa la, yo p ap fè bri nan kay la, nou pral chita yon kote e pou nou pale de kèlke bagay. Pafwa tou, ou gen dwa ou te gen yon ti diskisyon, yon ti malantandi avèk moun nan, kounye a la menm nan li envite ou, n al chita pou nou pale. Ok, sa se 1. Mwen m ap antre dirèkteman nan moun ki pral meet avèk yon moun, avèk yon moun pou la premyè fwa. Ou pa konn moun nan, e premye fwa l ap envite ou pou al fè yon ti chita pale avè l. Se pa kou moun nan di w konsa ke ou pa ta renmen pou n ta al restoran pou n al fè yon pale. Menm kote w gentan di l wi. Menm kote w gentan di l wi a, sa k nan tèt ou, se pran yon medsin lave vant ou pou al nan restoran. Ki trè move, sa pa bon. Dezyèmman ankò, ou kapab, lè w prale a, sa k vin nan tèt ou ankò, m ap envite Josette wi, m ap envite Evelyne, m ap envite Marie. Nou pral kraze misye. Nou pral manje sou tèt misye. Move toujou, ki pa bon. Ok, lè w rive nan restoran an, bon, pafwa moun nan konn envite w nan restoran an tou, se li menm ki chita al tann ou. Li pa al chèche w lakay ou. Gen de lè l al chèche w lakay ou, gen de lè, sa depan de ki kote w ap sòti a, oubyen ou kapab gen machin pa w, moun nan gen machin pa li, li di w konsa ke n ap rankontre tèl kote nan tèl restoran, se ou ki te dakò avèk li. Se pa lè moun nan fin chita, l ap tann ou, epi ou menm w ap parèt avèk yon talon Louis XV nan pye w, men wotè, ou pa menm ka mache avèk li, w ap fè bri, tout lòt moun ap vire gade w, ti ko, ti ko, ti ko, ti ko, ti ko. Pafwa se talon an ki anbo a ka sòti, se li k ap fè bri. Bon ok, menm si w ta mete yon soulye k ap fè bri, depi w ap rantre, gon jan pou w mache, ou ka fè soulye a pa fè bri. Ou pa bezwen ap kop, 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 tout moun ap vire gade pou yo wè kiyès. Non. Ou pa bezwen sa. Ok. Lè w rive w chita. Pandan w chita nan restoran an, yo ba w meni an, se lè sa li menm pou kòmanse ap chwazi yon bagay ou pa menm konnen sa yo ye. Epi pou, sorry, pou ap fè, lè w di lè w chita, mesye yo, nou gon yon mòd, lè fi, nou mennen moun sòti, se pou nou rale chèz la pou medam yo. Non, m ap vin pou yo. M ap pale de medam yo, m ap vin pou yo. Yeah, fò nou rale chèz la. M ap vin pou gason yo anvan, aprè. M ap se nou tou de, m ap pale se nou de k pral, m ap fin pale a fi yo. Kounye a brenze fime tou. Yeah. Ok? M konnen n ap fache wi, men pa fache avè m. Kounye a la menm, lè w fin rive w chita w pran meni an, se lè sa pou w ap di, men sesi ou bezwen kodèna, sesi poul ak tout zong, sesi se, ou pa konn sa yo ye. Ou wè yo men moun yo mete afè yo mete poul la ak tout zong ak tout bèk. Ou menm se li ou chwazi pran lè w gade w poul men longè baton kou l vin jwenn ou, men longè zong men wè. Epi w te tou mache ak kitèks ou pou woze zong poul la. Paske ou p ap ka manje l konsa vre, e pa koutim pa w. Chwazi bagay ou konnen, sa w ka manje, ou abitye manje deja. Ok. Si w fin òdè yon bagay ou fin manje l, kit vant ou plen, kit vant ou pa plen, ou sipoze fini pale de lòt bagay. Ou pa ka re-òdè yon lòt manje ankò. Sa vle di ou te lave vant ou, ou te pran medsin. Moun gason an li menm l ap gade w, li p ap sòti avè w ankò epi l al gentan, ou gentan pa enterese l ankò. Yeah, paske moun nan ap pran nòt. Moun nan rete an silans, l ap pran nòt. Mwen menm antanke fi, Si yon gason envite m nan restoran, m ap gad tout jès l ap fè, m ap gad kijan l ap manje, m ap gad kijan l ap kenbe kouto l, kijan l ap kenbe fouchèt li, kisa l ap fè. Ok. Ou, yo mete kouto, yo mete fouchèt, yo mete bagay sou tab la. Sa w fè, ou fè kòmsi w pa wè si gen fouchèt, si pa gen kouto, paske w pran kiyè w ap voye monte, w bliye tout bagay nèt. Ou kiyè w, kiyè w, kiyè w. Epi bouch ou ap patap, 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 w ap pale, w ap voye manje sou moun nan, w ap. Li pa bon. Piga nou fè sa. Epi bouch ou chaje fa, ou pran vè w ap bwè a, mastike nèt a fa. Li pa bon. Piga nou fè sa. Lè fini, lè yo envite nou nan restoran, gon jan pou abiye. E pa nan yon klèb ou prale, se nan yon restoran yo envite w. Sa vle di, gen de jan w abiye, w ap vin sou moun nan, moun nan pa anvi al nan restoran ankò. Li tou anvi pran volan, li kase epi l vire nan yon lòt kote avè w. Paske se nan restoran moun nan envite w. Fò w abiye desan. Gon jan pou parèt sou moun nan, lè moun nan wè ou konnen ok, se yon moun ki envite w pou al chita yon kote, pou pale avè l. Ya, sitou ou poko, kòmsi moun nan pa vrèman abitye avè w, se premye fwa moun nan ap mennen w sòti. Ya, kounye a la menm nan, lè w rive moun nan, se pa mari w li, ou pa abitye avè l, ou pa sesi, ou pa, bon menm si se ta mari w pandan w ap abiye, l ap di w non cheri, m pa renmen sa w mete a non, mete yon lòt bagay. Ok? Kounye a lè w rive, w pèdi tout tan w nèt, w ap patap, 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 w ap pale tout bagay ki pa gen sans, ou pa bay mesye an menm tan pou li di w poukisa li mennen w la, pou li pale avè w, pou li esplike w, w ap pale de bagay, w ap pale de lòt nèg ou te pase, w ap pale de zanmi w te sesi. Men wi, se vrè! W ap pale de zanmi w te sesi, avan l te soti ak yon nèg la, pitit bagay sesi, lòt bann achte yon kote, mwen m avèk entèl, bagay sesi, lòt bann, ok. Bon, ankò pire la, se lè ou mennen zanmi w. Zanmi an li menm, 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 l ap kòmande, w ap kòmande, n ap pale anpil, bon, mès total. Sa vle di, li pa bon. Nou pa, menm si ou te yon lòt moun wi, men nan moman moun nan envite w la, fè moun nan wè w se yon moun de klas. Mete w yon lòt fason. Tande moun nan k ap pale avè w, ba l tan pou l pale pou w tande. Ou pa ka chita se ou sèlman ki pran bagay la nèt. Bon moun sa, depi l fin vire l al lakay li, si se li ki te nan machin ou te vini, li fin depoze w, bliye w. Li p ap menm rele w ankò. Li menm, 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 menm. Yon fi lakay li, w ap mennen l nan restoran, envite l pou l al nan restoran avè w. Lè fi a ap sot lakay li, l ap vini. Premye bagay pou w fè, se pou w desann sou volan an, pou w al ouvri pòt la pou fi an chita. Lè fi an fin chita, ou make sure ke ke rad fi an pa deyò. Si w wè ke rad li deyò, pou w leve l pou li, epi pou w fèmen pòt la. Fi an li menm menm kisa l gen pou l fè, kou l wè w ap vini, li fèt pou l panche sou bò pa w la pou l ouvri pòt la pou ou, epi ou menm pou w monte. Ok? Kounye a lè w rive nan plis kote w prale a, w fè menm bagay la ankò. Gentan desann w al ouvri pòt la pou fi an pou l desann. Epi lè w ap antre nan restoran, se ou pou ouvri pòt la pou fi a pou l rantre. Lè w rive sou tab la ankò, se ou pou rale chèz la pou fi an chita. Ok? Sa vle di lè w fè sa, fi an li menm, li vin wè w se yon nèg ki pwotokolè, li wè w se yon nèg kòmsi, menm si w pa t bo gason, menm si w pa t bagay, l ap apresye w pou sa, l ap wè se yon gason konsa li. Menm ke moun nan potko enterese avè w, like, li di, ok, m ap jis sòti a entèl pou m wè sa, sa gen l ap pede merde m konsa. Moun nan yon ti jan l ap vin apresye tout sa w fè yo, l ap yon ti jan enterese, vle konnen w plis. Wi, l ap wè sa. Epi lè moun nan envite w premyè fwa w ap sòti avèk moun nan, ou pa bezwen òde yon pil pakèt bagay sou tab la. Ou gou pran meni an w gade, ou pran yon ti bagay, ou ka manje pandan w ap manje, w ap pale a moun nan w ap bagay. Ou pa bezwen òde yon plat wotè konsa, epi ou pa bezwen yon pil pakèt manje paske ou fè moun nan plezi, ou sòti ansanm avèk li, moun nan fè w plezi tou pou kapab chita pou pale avèk li. Epi kounye a lè w fin manje, ou siye bouch ou byen pwòp. Pa bezwen fè yon pil pakèt mès sou tab la, sal tab la avèk manje, kiyè bò si, kiyè lòt bò. Kou w fin manje, kiyè w t ap manje yo, fouchèt yo, depoze yo nan asyèt la. Eswi bouch la w pran li, siye bouch ou, ou kase li, ou mete l menm kote yo te ba ou l la. Menm moun k ap vin desèvi tab la, lè l gade l ap wè, ou p ap ba l twòp mès, menm si l pral clean li ankò, men l ap gade byen, l ap wè nou te manje, e nou pa t fè twòp mès. Manje, w ap swiv moun nan. Mwen m te wè sa deja. Yon moun k ap manje pou w ap gade. Pandan moun nan ap mache, machwa li, l ap mache, l ap fè sa. Epi w gade w wè tout pati sa a k ap mache tou. Zòrèy moun nan ap fè konsa. La l ap fè konsa. Sa vle di moun yo gon seri de mès fòk nou, lè nou nan sosyete fòk nou evite fè yo. Epi moun nan fin manje la, li chita sou tab la l ap manje, ou pa menm abitye avèk yon moun. Ou degobye, boo! Mezanmi, mete men w sou bouch ou ka degobye, ou fin manje yon gaz monte, ou ka bwè yon bagay, gaz la monte, ou pa ka anpeche gaz la. Men at least, ou ka met men w konsa, ou bay gaz la. Oubyen si w ap estèni, kouman yo di sa, w ap sneeze lan. Se tout moun chita yon kote, ou sou tab, Etchom! Mezanmi, li pa bon. Ou mete men w, oubyen ou mete al nan bagay, tchom! Ou fè sa, oubyen tchom! M panse nou byen, nou konprann sa m t ap di an. Nou p ap fache avèk mwen tou si m di kèk bagay ki deranje nou. Nou p ap twò fache avèk mwen. E nan pwochènman lè m ap vini, kounye la menm nan m ap vin pale nou de lòt bagay toujou ki pou ankouraje nou, ki pou fè kè nou kontan. Epi Lili avèk Mimine ap toujou la pou nou, pou sèvi nou. Yeah. Pa vin fè pèsòn moun fache la. Pa gen fache la, pa vre? Non. M konnen se a bon moun n ap pale, se moun de byen nou ye, pa gen fache la ditou, ditou, ditou. Yeah. Mwen pou m ajoute sou sa manman m sot di an, mwen m ap pale plis pou moun ki k ap viv nan kay ansanm, moun ki marye, moun ki nan kay ansanm. Ok, si ou te konn mennen moun nan sòti lè w t ap koze avè l, lè w te fèk renmen avè l, valè tan w te fè renmen avè l nou te konn sòti. Poukisa lè nou fin marye nou kanpe nou pa ka fè sa ankò? Se pou w mennen madanm ou sòti. Yeah, e pa paske w ap wè moun nan chak jou nan kay lan epi pou w ap di m, oh m bizi, m bizi, n a gen tan, n a gen tan. Ou pa konn si w ap gen tan vre. Vi an, vi an kout, ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen sa lavi ap di w. Se pandan w ap viv a moun nan pou gate moun nan, pou gate madanm ou, pou mennen madanm ou sòti. Pou al pase tan a madanm ou. Paske sitou si nou gen timoun. Si nou gen timoun, nou toujou okipe a timoun yo, timoun yo ap fè bri nan tèt nou lè nou lakay. Nou youn pa ka fokis sou lòt vre pou nou pase bon tan ansanm. Petèt lè timoun yo fin al dòmi, lè timoun yo fin al dòmi tou, nou fatige. Se dòmi nan nik al lage kò nou yon kote pou nou dòmi, pou nou kontinye al travay demen si Dye ve. Se pou nou mennen madanm nou sòti. Nou gen sa pou defo twòp. Depi nou fin marye a yon fi nou pa vle mennen l sòti. Kot bagay sa sòti? Se pou nou date madanm nou. Paske moun nan nan kay avè nou, sa pa vle di moun nan pa bezwen date. Se pou nou mennen madanm nou nan movie. Mennen madanm ou nan restoran, mennen madanm ou nan piknik, fè ti sòti avè l. Ou pa, moun pa janm fin konn moun non, paske ou gen 10 an, 20 an moun, ou pa konn moun nan vre. Se pou sòti avè l, pou pase moman ou menm avè l sèlman, nou tou de, nou de a sèlman. Fò kite konfò zòn ou, epi pou al chita yon lòt kote a madanm ou, avèk moun ki lakay ou, avèk patnè ou, pou pase yon bon ti tan a moun nan. Ou te konn fè li avan w marye avè l. Why ou stop lè w fin marye? Poukisa w kanpe? Okontrè, lè sa menm pou w kontinye date li paske l pou ou menm. Lè sa e afè w li ye, sa e moun ou fin marye avè l, w ap viv avè l. Fò w fè moun nan kontan. Yeah, paske w pa ka jis di m ok, gen moun ki gen 20 an, 15 an, 30 an, 40 an a yon moun, moun nan pa janm mennen l sòti. Epi y ap sòti a lòt moun tou. Gen lòt moun ki sòti avè l. Yeah, epi pandan y ap di y ap sòti avè moun nan, yeah. Alò n ap mennen lòt moun sòti. Se pa alò non, n ap fè l, n ap mennen lòt fi sòti, se pou n mennen madanm nou. Wi mesye, se pou nou date madanm nou, mennen madanm nou sòti, si paske moun nan nan kay avè nou, pa vle di moun nan, ou fini a moun nan, lavi fini, ou pa nan sòti avè l, nan. Mennen madanm ou sòti, date madanm ou. Epi nou menm medam, si mari nou se yon moun ki pa renmen sòti, lè nou mande l sòti, li p ap mennen nou sòti. On jou, epi nou konnen nan jou off li, nou pran li, annik di mete rad sou ou, m pral regle yon bagay la, epi ou pran l ou mennen l sòti, ou al nan restoran avè l. Yeah, ou gen dwa di entèl, mete rad sou ou non, n ap kouri, n ap kouri, kouri vin al regle tèl bagay avè m nan store a. Manti, e pa nan kenn store ou ale pran l, mennen l nan restoran, n al pase yon ti tan. Ba yon moun ke, si nou gen timoun, pòte timoun yo ba yon moun ki konn abitye ede nou, siveye yo, epi di entèl, ann rive devan avè m la, ann kouri al fè yon bagay avè m la, tèl kou, nan Walmart avè m, m al regle yon bagay. Epi manti, e pa Walmart ou prale, pran li, al nan restoran avè l, al date. Nou tande moun mwen yo, paske se pou nou date, se pou nou pase tan ansanm, paske vi an kout, se pandan n ap viv lan pou nou enjoy tout sa nou gen pou nou fè, pou nou fè tout jodi an la, pa kite anyen pou nou di, n a gen tan, n a gen tan. Gad sa kowona sot fè la, gad valè moun ki mouri pandan kowona. Kowona ba nou anpil leson. Vi an kout, se pou nou enjoy li, se pou enjoy madanm ou, enjoy mari w, e pou nou date. Ok les amours? M panse nou di tout sa nou te gen pou nou te di. E ke jan manmi te sot di a, pa gen anyen fache la, pa gen fache, nou pa pot anyen pou moun fache la, nou pot bagay pou fè kè nou kontan, nou la pou nou fè kè nou kontan, pou nou aprann ansanm. Pa gen fache la ditou, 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 ditou. Ok les amours? So, n ap wè avè nou lòt semèn e abone, pataje videyo yo, like videyo yo. Merci beaucoup. Lòt semèn pou lòt videyo. Bye. Merci à tous. Bye les amours. Bye bye.